se pa sèlman lè w menaj yon fi pou voye bèl ti mesaj bòn nwi ba li. Fi a ka zanmi w, jis pou fè l plezi, pandan li pral dòmi, ou voye yon bèl ti grenn mesaj bòn nwi ba li pou w ka fè kè l kontan. E sa ap pèmèt fi sa toujou atache avè w, e li p ap regrèt dèske li te zanmi avè w tou nonplis. Bon, si se yon fanm w ap koze, li pi enpòtan toujou pou voye bèl ti teksto ba li a chak fwa ke l pral dòmi. Paske, sa ap vin rann ke li pi fasil pou antre nan may fanm sa. Sa pral rann ke ou toujou rete oswa atache nan lespri l. E lè li fenk leve lematen, w ap vin premye moun ki moute nan lespri l. Paske, pawòl ou yo vin fè l akwo avè w. E plis lespri fanm nan vin akwo avè w, se konsa fanm sa ap vin pi adikte avè w. Haa, ou pa t janm panse si yon senp ti mesaj bòn nwi te gen tout pouvwa sa ladan l. Se sa k fè nan ti bout videyo sa, vin ba w 4 bèl ti mesaj bòn nwi ki trè pwisan pou w di yon fanm e k ap fè l pase tout nwit lan ap panse avè w. Premye bèl ti pawòl krakan ou ka voye di yon fi lè l pral dòmi se: Si yon jou pandan m ap dòmi epi m fè yon rèv ke w pa ladan l, ou mèt kwè m se ap yon kochma. Paske rèv sa manke yon gwo engredyan ki se ou menm mon amour. Tout sa pou m di w bbe, feeling kè m chita nan wè w chak jou nan rèv mwen. Paske, a chak fwa ke m reve w, mwen fè pi bèl rèv ki te ka egziste. Ke menm moun ki pi pwisan nan mond lan p ap janm gen chans fè nan vi yo. Pase yon excellente soirée mon amour. Mon ami! W ap tèlman etone fanm sa. M pa konn si w pran sans pawòl la byen non frè m. Kote w di fanm nan li se pi gwo engredyan nan rèv ou. E depi l pa ladan l, tout sa w fè se kochma. Sa vle di ou moutre fanm sa nan vi w li iranplasab. Kote menm nan rèv ou yo depi l pa la, se kòmsi se pi move nwit ou te ka pase nan vi w. E sa ap fè fanm nan remake tou ke nan je w li trè enpòtan. Alpha talè, m ap envite w fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon Haute Tension ap lage yo. Dezyèm pawòl trè pwisan ou ka di yon fanm k ap fè fanm sa wè w nan rèv li, e sitou si fanm sa ta yon fanm w ap koze se: Depi lè m fin rankontre w, lespri m tou ante. Pafwa m konn twouve sa dwòl, men apre m fini pa reyalize ke li enposib pou soti nan may mwen, paske ou toupatou nan lespri m. Bonne nuit mon trésor. Tande yon fòs yon pawòl genyen non frè m. Pawòl sa, se pawòl k ap fè ti fanm sa vin irezistib wi frè m, paske l ap wè nan ou yon nèg ki trè chaman. Se konsa, lespri ti fanm sa vin fokis sou ou nan prèske tout sa l ap fè wi. E se modèl pawòl a chak fwa lè fanm nan ap panse avè w k ap fè l ap souri san rete. Tout sa, se paske ti senp pawòl ou a fè l gentan pèdi tèt li nan ou. Twazyèm bèl ti pawòl damou ak yon vibe trè chaman ke w ka di ti nana pou swete l bòn nwi se: Lè n ap pale, kòmsi chak inèdtan se tankou yon segond. Pou jan tan an pase rapid. Kite m swete w yon merveilleuse nuit amour. E mwen swete yon jou, pandan m kouche nan do w, se son batman kè m ak yon ti vwa trè dous nan zòrèy ou k ap la pou swete w yon excellente soirée. Ou wè ti pawòl sa frè m, li gen 2 aspè ladan l. Premye a se kote ou fè fanm nan santi ou mèt fè yon etènite ap pale avè l, sa p ap janm sifi. Nan fè l wè ke inèdtan se tankou yon segond li ye pou ou, tèlman tan an kout. Dezyèm nan sè ke ou bay fanm nan espwa ke l ap madanm ou. Lè ou di l, yon jou se batman kè w k ap swete l bòn nwi pandan ke w ap kouche nan do l. Pawòl sa yo tou ap fè fanm nan pa ka dispanse w mon ami. Katriyèm bèl ti pawòl ki trè pwisan pou swete yon fanm bòn nwi se. Chak fwa mwen remake ke nwit la ap apwoche, m toujou di tèt mwen, si m te gen pouvwa, mwen t ap arête le temps. Jis pou m te ka toujou kontinye tande ti vwa charmant ou an k ap sonnen nan zòrèy mwen ak yon vibe inexplikab. Konsa, ou t ap fini pa resanti kijan kè m pa sispann palpite pou ou, pandan m ap swete w la plus précieuse nuit de ta vie ma chérie. Pawòl sa tèlman pwisan, li ka menm fè fanm sa pa al dòmi tout tan se pa telefòn nou nan ki dichaj wi frè m. Pou jan ke pawòl sa epate l. E de jou an jou, w ap fini pa gate fanm sa. E si yon nwit ta pase ou pa ta lage yon bèl ti pawòl konsa nan zòrèy li, ou mèt konnen se pi move nwit fanm sa ap pase. Paske ou te gentan fin abitye l yon fason okenn lòt nèg potko janm fè. Alò mon ami, sa yo se te 4 bèl ti mesaj bòn nwi trè krakan pou voye bay yon fanm k ap fè fanm sa bliye tèt li pou ou, pou jan ke w ap ret nan lespri l. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.